Cheri, ou gen pou w sonje m yon lè. Ou gen pou w sonje tout sakrifis mwen te konn fè pou ou yo pou dlo kouri nan zye w. Ou te konnen byen ou pa t ap vin nan vi m pou w rete. Poukisa w te fè m gaspiye tout tan sa yo? Ou te konnen ou pa t sou fè bagay serye. Poukisa w te fè m kwè nan ou? Mon amour, si w te konnen ou pa t renmen m, poukisa w te fè m tonbe damou w? Franchman, se pandan w ale a, m ap eseye konprann se mwen sèlman ki te damou. Ou panse se yon jwèt lè w pran kè yon moun, ou brize l an mil mòso? Èske ou ka di m ki kote bèl pwomès ou te konn fè m yo pase? Ou bliye yo cheri? Ou fè m bagay pou m pa ta janm renmen ankò. Se tankou pou m ta pran tout moun pou menm. Sa ka rive se mwen ki te damou. Sa ka rive se mwen ki te vle viv avè w. Men, sa pa ka anpeche tou, ou pa t janm gen plan sa yo pou mwen. Sa ou fè m jodi an, p ap enpeche m ouvri kè m ba yon lòt moun. Petèt ou fè l, se nan objektif sa menm, pou m pa janm renmen moun ankò. Ebyen w echwe tande zanmi m. Sofke, m ap pran san m plis pou m chwazi moun ke m pral ofri kè m nan. M pap janm sispann renmen. Depi w wè l ale, se paske l pa t pou ou. Tout sa k pou ou, malgre. Loraj, tanpèt, l ap rete la. Zanmi m, si w renmen mesaj la, abòne avèk paj la. Se te zanmi w, Marco.